Se te premyè prestasyon Zenglen Ayiti apre depa Gracia Delva. Men lè nèg yo t ap pral antre Ayiti, nèg yo te make sure ke yo rele, mwen kwè, gouvènman isi, whatever, rele eta, I mean, rele Ayiti, yo di yo sipoze mete Gracia nan prizon. Paske gen Ameriken nan Zenglen, e ke yo te estime ke Gracia se te yon menas pou moun sa yo. Sa w di m la? Yeah, se te yon menas pou moun sa yo. M raple m jou sa, n ap sot jwe Wanament, epi Gracia fè meeting avè nou avan nou monte avyon, li di, gen anpil chans pou lè m rive Pòtoprens pou yo arete m, pou yo mete m nan prizon. What? M di w, paske Zenglen ap antre, paske gen report pou sa, ke Gracia sipoze nan prizon pou Zenglen ka jwe Ayiti. M raple m lè. Ah, m sonje bagay sa. Gracia al vòlè bato, e kareman lòt. Exactement. Non, Gracia vole mi an, m raple m jou sa. Nou kanpe devan baryè, epi Gracia vole mi. Ou konn kay nèg bakòp yo te gen nan Delma 31 an, m kwè. Yes. Pandan bato ap repete, epi Gracia vole mi an, men. Epi li tonbe anndan, epi misye parèt, misye rale yon zam, epi li di bato an ale. Li pran, li pran pedal misye, li pran gita misye, li di ann ale, men. Gracia parèt, li rale zam, li rale zam li, epi li di bato an ale. Ann ale. Pandan ke bakòp ap repete? Pandan bato ap repete a bakòp. Yeah, se te yon istwa konsa menm. Ou konprann? So, ou menm ou nan machin nan w ap ret tann? Nou deyò a, n ap tann misye, epi misye antre, misye al pick up bato. Tchoupi, nou konnen ke debi ou nan mizik, se te pratikman, pwofesyonèlman palan, se te pratikman avèk Mass Konpa de Gracia Delva, se sa? Èske nou ka di l konsa? Non, non, avèk Zenglen. Zenglen, ki se te 2000, Zenglen, 5 dwèt, Gracia, bay move nòt. Zenglen. Non, Tchoupi. Lè sa w t ap viv Ayiti, brother. Yeah, ebyen, wi, men se sa, mwen te kòmanse avèk Zenglen. Chak fwa Zenglen vin Ayiti, then? Egzakteman. Chak fwa Zenglen vin Ayiti, e kèk fwa lè nèg yo kite Ayiti tou, paske te gen yon ti pwoblèm avèk James ki pa t ka Ki pa t ka vwayaje a lepòk. So, se mwen ki te asire gig ki eksteryè Etazini yo a lepòk pou 3 zan, pou 3 zan edmi. Then, Mass Konpa vin kòmanse an 2003. Sa vle di de 2000 a 2003 e kèk yo, epi m kòmanse a Mass Konpa. Èske w wè li? Gen moun ki pa t konnen, menm mwen menm, mwen pa t konnen ke w te konn ap gig avèk Zenglen pandan 3 zan. Pandan 3 zan edmi. 3 zan edmi. Yes, yes, yes. E se nan Zenglen ke w fè konesans avèk Gracia? E m fè konesans ak Gracia depi avan Zenglen, depi nan Geostar. E, non, wè, wè, Geostar mwen konnen Gracia, e koz misye t al jwe Sodo, man. Sodo, epi mwen wè piti a, man, e te misye, m kwè te gen 3 chantè devan Geostar, ki se te Gracia, Fifon, epi m kwè yon lòt patnè, men moun ki te atire atansyon m se te Gracia, koz m kwè misye te chante yon sèl mizik, sorry, ou kwè pa Kobay, yon bagay konsa. Misye te chante yon sèl mizik, men se sèl mizik sa te ret nan tèt mwen. Jou sa koz se misye ki te atire, ki te atiran devan djaz la. Misye se yon piti, misye te gen yon gwo mayo sou li, misye te tòg nan moman ki pa t vrèman sanble ak lòt moun, misye te gen stil pa l. Epi se premyè fwa m wè Gracia. Epi misye ta pral vin devlope yon amitye avèk ti frè mwen ki se Alex, nèg sa yo te byen anpil. Epi tout epòk misye nan djakout, epi nèg sa yo byen, epi mwen menm tou m toujou fè ti kontak a misye, epi lè misye vin nan Zenglen, epi m vin retwouve misye ak Zenglen. So, lè Gracia pral fè Mass Konpa, se ou menm ke l rele kòm premye pèkisyonis, pa vre? Egzakteman. Misye se premye moun misye rele antanke moun ki pral fè pati djaz la. Paske lè misye nan moman kasur misye avèk Zenglen, epi misye rele m, misye di m, yo, piti, djaz la pral fèt wi. M di pa gen pwoblèm, lè w prè fè m konnen. Epi efektivman, misye reyini, ki se te mwen menm, Doudou bas, Nickenson Prud'homme, epi Yvon Jérôme. Se moun sa yo ki te la avan. Se moun sa yo ki te la avan. Epi kounye a, nou pral kòmanse chèche rès mizisyen yo, nou vin jwenn Sweet Charly, nou vin jwenn Black Easy, Epi gen Bato ki vin entegre gwoup la, m panse nan dènye pozisyon se te Bato. Oh, Bato vini aprè w? Bato vini aprè m, lè m di aprè m nan, e nou te kòmanse repete san Bato. Ou konprann sa m di w? Kiyès ki te gitaris lè sa a? Nou t ap try, nou t ap try, nou t ap try moun, eseye moun, eseye moun. Men Bato, alepòk t ap jwe a bakòp. Epi, e t on istwa anraje, paske m raple m lè. Ah, m sonje bagay sa a. Gracia al vòlè Bato, e kareman lòt. Egzakteman. Nan, Gracia vole mi an, m raple m jou sa a. Nou kanpe devan baryè, epi Gracia vole mi. Ou konn kay nèg bakòp yo te gen nan Dèlma 31 an, m kwè. Yes. Pandan Bato ap repete, epi Gracia vole mi an menn. Epi li tonbe anndan, epi misye parèt, misye rale yon zam, epi li di Bato ann ale. Li pran pedal misye, li pran gita misye, li di ann ale menn. Gracia parèt, li rale zam, li rale zam li, epi li di Bato ann ale. Ann ale. Pandan ke bakòp ap repete? Pandan Bato ap repete a bakòp. Se t on istwa konsa menm. Ou konprann? So, ou menm ou nan machin nan w ap ret tann? Nou deyò a, n ap tann misye, epi misye antre, misye al pikòp Bato. Misye al pikòp Bato, se konsa, epi avanti la kòmanse konsa. E nèg bakòp yo, yo pa t piti. Non, nèg bakòp yo pa t piti, men sa k vin, sa k te jwe pou nou, lè w te di Big Family, Big Family ou te wè, se te nèg bakòp yo, epi se te menm gwoup moun sa yo ki t ap sipòte Gracia tou. Yes, I know. E sipòte Mass Konpa, egzakteman. So, yo te kite sa pase pou misye? Wè, paske se te Se te menm fanmi an? Egzak, se menm fanmi an. Se menm fanmi an. So, kounye a, konbyen tan ke w fè avèk Gracia nan Mass Konpa? Nou fè 6 an, m fè 6 an a Mass Konpa, epi lè tout nèg yo sanse vin kite, Black Easy kite, Bato kite, epi bagay la te, bon, m pa di difisil, but m te vle fè yon lòt eksperyans, epi mwen te kite Mass Konpa, m t al fè Crazy alepòk. Ou te fè Crazy, yes. Ou te fè, yes, ou fè yon ti tan nan Crazy, vrèman. Egzakteman. M te fè Crazy. M kwè li pa t anpil tan, li te 2 zan. M konnen nou tout te pè kite Gracia. Sa k fè w te reyisi kite l ou menm? Sa k fè w te gen kouraj pou te kite misye? Bon, mwen m panse m se youn nan nèg ki kite Gracia pi byen. Pi byen. Paske jou m ap kite misye, le pli souvan lòt nèg yo, lè y ap kite, ou just, yo di sa epi ou pa wè yo. Ou konprann sa m di w? But mwen menm, mwen te deplase, m al kay misye, epi m te di misye egzakteman men pou ki rezon m vle kite, epi m bay misye akolad, epi misye dakò, misye di enben ok, bòn chans, epi nou kite konsa. Ki rezon ke w te bay misye? Bon, e rezon an se te 6 an nan Mass Konpa, e te gen anpil kritik, kote ke yo te di, bon, nèg Mass Konpa yo se de nèg ki parese, ki p ap travay, e majorite albòm yo se albòm ki sòti deyò, lè w pran, misye fè albòm avèk Richie, yo remele, e menm albòm Kwa pa m nan, se vrèman yon albòm ki te pratikman fèt sòti deyò. Ou wè sa m di w, e mizisyen deyò. So, mwen te vle fè yon lòt eksperyans, paske m te santi gen bagay ke m te ka pote pou Mass Konpa, menn. Byen ke m te pote anpil bagay nan live Mass Konpa, e ke ki te, se de bagay ki te konfime, groove, slogan, e koral, aranjman, yon seri de bagay. But, Ou te fè tout bagay sa yo nan Mass Konpa? Yeah, but mwen santi ke m te ka pote yon lòt bagay nan Mass Konpa, o pwen de vi albòm, tout sa. So, e malerezman, m ta pral kite nèg yo poutèt sa, poutèt rezon sa. Epi, mwen t al fè Crazy. E Crazy a, malerezman ankò, e 12 janvye vin pase, epi mwen se yon nèg ki te sanse vin abite New York. E m panse depans yo te vin twòp pou mwen a chak fwa ke lè m rantre, menm lè rantre yo pa t sou kont mwen, tikè pa t sou kont mwen, men a chak fwa pou m rantre pou m vin jwe ak Crazy, e fòk mwen lwe machin, fòk mwen, gen anpil depans ki vin sanse elve, si m ap di revni, depans mwen vin twòp pou revni ke m gen nan Crazy. Ou konprann sa m di w? E m panse se te youn nan pi bèl eksperyans ke m te fè tou, le fèt ke, se si nan pwodiksyon, m t ap gen anprent mwen. nan Krezi, kote nou te kòmanse travay konsa. Se biza, moun yo pa konnen, non, moun yo pa konnen ke w gen tout apò ke w pote, ou te pote pou Mass Konpa, non? Moun yo just panse ke se gong w ap jwe lòt bò a la sèlman. Ou te konn ap jwe lòt bò a? Non, non, li pa t gong sèlman. E live, depi nou rive nan live la, le plus souvent Gracia, si n ap fè yon aranjman live, e Gracia di, yo, Tchoupi, se ou li la, jere, jere. Epi, se konsa, misye te yon nèg ki te trè, trè, trè enfliyan nan Mass Konpa. O pwen de vi mizik, aranjman nan live. Ou menm? Ou menm? Yeah, exactement. Ok, trè byen. Men pou ki rezon ke ou pa t fè piblik la konn bagay sa? Pou ki rezon ou pa janm pale de bagay sa yo? Se premye fwa mwen menm m ap konn sa. Ou te di sa deja? Yeah, se te menm rezon ki te fè m te kite. Se o nivo pwodiksyon, m panse ke Mass Konpa te ka fè plis. Te ka fè plis si l te kòmsi itilize manm entèn djaz yo. Ah, ok. So, misye, plis sa misye ap fè, se de bagay ki sot deyò, deyò. Nickenson, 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 Nickenson. Non, Nickenson, m kapab di, Nickenson se te yon manm, kòmsi yon manm Mass Konpa, misye fòme djaz la. Ok. Donk, se pa sa k te pwoblèm nan. But, jan m di w la, si w pran Kwa pa m, se pratikman yon albòm ki prèske sòti deyò. E Yo Remele, se yon lòt albòm ki sòti deyò ankò, e ak Richie, but se pa t albòm Mass Konpa, men se de li nou te viv. Ou konprann sa m di w? E lè w pran menm Gracia ki sa, gon lòt albòm solo ki te sòti ankò, se te yon albòm ki te pratikman sòti deyò. Ou konprann? Donk se sa, this is it. Se ekstrawòdinè, hein? W ap aprann nou de bagay la, w ap aprann nou de bagay ke nou pa t konnen. E apò mizikal ke w pote nan Mass Konpa, ke w te pote nan Mass Konpa e nan Krezi osi. Nan Krezi, m pa t vrèman gentan, men nou te kòmanse travay nan studio e maestro a te open pou m te pote anprent mwen. But, men se domaj, lanati, 12 janvye vin pase, epi nou vin separe. Pratikman, te gen de akizisyon ke nèg yo te fè nan Mass Konpa, nèg Krezi yo. Ou menm avèk defen Black Easy? Jisteman, Black Easy. E Black Easy al nan Krezi avan, epi mwen m vin aprè. Jan Black Easy te kite Mass Konpa a, te gen anpil pale anpil lè sa a. Wi, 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 wi. Wi. Men malgre sa, ou menm, kèlke jou aprè, ou pral kite Mass Konpa pou menm djaz sa a. Malgre tout pale anpil ki te fèt, m sonje ke m te resevwa Black Easy nan Radyo Solidarite, e Gracia te a Paris, misye t ap tande show a. Misye te menm rele pou l te pale un petit peu, bagay sa yo, Black Easy pa t renmen entèvansyon, jiska prezan m sonje bagay sa. E Black Easy pa t renmen entèvansyon Gracia, e ke Gracia te fè depi a Paris. Wè. Wè, Black Easy, regrete memwa, man, misye, yo, p ap janm gon Black Easy nan biznis la ankò. Amzo, bon, se byen domaj. So, malgre sa, ou te jwenn kouraj pou te di Gracia ke w ap kite djaz la? Yes, wi, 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 wi. Paske m pa sonje konbyen tan sa te pran apre Black Easy kite. But Black Easy te kite nou pandan nou te an toune an Afrik. Misye te kite nou, epi pa t vrèman gon rezon. Pa t vrèman gon rezon. Misye te just, petèt misye te jwenn opòtinite, Krezi a pa t vle kite l ale, misye just kite pandan ke misye te oke avè nou, Ramzo, e misye pa t kontan, nou pa t kontan tou, m p ap ba w manti. Donk, lè nou vin rantre, e Bato vin kite, paske pa bliye mwen menm, Black Easy, Bato, nou se te yon, se nou de a ki te pi close nan djaz la. Epi m vin pèdi Black Easy, E nou se twa nèg ki te trè pwodiktif mizikalman palan pou djaz la. Egzakteman, egzakteman. Nou te konekte e m panse se twa moun tou ke moun yo te pick up aprè Gracia menm. So, aprè Gracia, moun yo te pick up Black Easy, mwen menm Bato. Twa figi sa yo, epi rès djaz la tout. Ou konprann sa m di w? E lè Black Easy ale, e kòmsi m gen youn, m gon manb ki ale. M gon manb nan mwen ki ale. Epi Bato vin ale tou, m gon lòt manb nan mwen ki ale. Ou konprann sa m di w? So, m vin sanse rete mwen menm, pou kont mwen avèk rès ekip la, plis Gracia. Depi lè sa, ou santi ke ou vin pa nan po w, se sa? M vin pou kont mwen, paske Gracia li menm, Gracia li menm se yon djaz pou kont li. Se yon djaz pou kont li nan jan l panse, nan jan li aji, menm lè w wè li gen Mass Konpa, men se yon djaz pou kont li. Men m te kapab di, e mwen menm Bato, Black Easy, so nou te, m panse nou te reprezante yon gwo fòs nan Mass Konpa a lepòk. A lepòk. So lè nèg yo vin ale, yo vin kite m poukont mwen, m vin santi e fòs la vin diminye, ou konprann sa m di w, e yo, epi pou rezon ke m sot di w la, epi mwen oblije ale, epi mwen rejwenn Crazy. M rejwenn Black Easy. Trè byen. So, ou te gen anpil pwoblèm nan Crazy, ou te sibi bòykotaj lan tou, si on peut parler ainsi. M pa renmen pale konsa, non. M pa renmen pale tankou te gen yon bòykotaj sou Crazy. Te gen dwa genyen l, men gon yon seri de bagay ke ou pa ka bloke, ou pa ka bloke van, ou pa ka bloke pwodiksyon, bòn pwodiksyon. E imedyatman l rive sou moun yo, kèlkeswa sa w vle fè kòm bòykotaj oubyen kòm, I don't know man, se petèt on plis ke w ap fè pou djaz la, ke w ap pale l mal, ke w ap pale an byen. Wi, jisteman. So, si n ap pran langaj vènakilè la, an nou di pa egzanp jisteman bòykotaj, ou te sibi tout bagay sa yo, èske w te witness tout bagay sa yo lè w te nan Crazy? Bon, fò m di w ke depi avan m vin nan Crazy, mwen te toujou konn ap tande ke se yon djaz ke gen anpil moun, gen moun k ap bòykote, gon seri de pwogram ke yo pa afiche li, ou konprann sa m di w, gon seri de pwogram ke li pa ka jwe, paske si tèl moun la, li p ap la. Se sa ke m te konn tande depi avan m vini. But mwen menm, m kapab di nan istwa pa m nan ak Crazy, e m p ap plis pale de bòykotaj non, m ap plis kòmsi mansyone, ok, se te yon djaz ki t ap redemare. Mwen vini nan fen Mika. M vin nan fen Mika epi vin gen Jamesy, e Stanley Georges. So, se te yon lòt avanti. So, m panse maestro a t ap travay pou l te fè aksepte 2 nèg sa yo. Epi malchans pou ekip la, vin gen 12 janvye ki vin pase. Donk, mwen pa vrèman kapab mete tout chaj yo sou do bòykotaj. Koz lanati te gen pati pa l li jwe, te gen patisyon pa l li jwe, epi te gen, se te yon nouvo djaz avèk 2 chantè. Ann di, ou ka chante, I mean, ou ka chanje mizisyen, but lè se chantè w chanje, se son lòt bagay diferan, se vizaj, se tout bagay sa. Sa di w pral gen doub travay pou fè, pou fè aksepte vizaj e pwodiksyon. Ou konprann sa m di w? Yeah. Se vre ke Stanley Georges rete youn nan pi bèl talan ke jenerasyon sa bay. Pa gen manti nan sa. Pi bèl vwa, pi bèl tout ce que tu voudras. Yo, yo, pa gen manti nan sa menm. Men, misye te manke epolèt pou l te pote djaz la. So, m panse se te Stanley Georges, misye pwòp a li menm. Se menm jan m kapab di, on nèg tankou, chaje moun konsa. Chaje moun konsa, ki pwòp a yo menm. So, Crazy, byen ke li pa twò kòmsi, li pa twò diferan de stil Stanley a non. But, kòporèlman, like, tankou, nan stil Stanley, se on nèg ou kapab di se on tòg, se on ti bredjenn, ou konprann sa m di w? So, ki te difisil pou l te adapte l avèk stil Crazy a. Stil Crazy a. E lè w pran Mika, Mika pa, Mika se on nèg, m kapab di se on nèg ki vèsatil, ki Atansyon wi, Mika se on lòt bredjenn tou wi. Okontrè, Mika pi bredjenn toujou. Mika bredjenn nan lespri, ou konprann sa m di w, nan, ou konprann sa m di w? Men Mika pa gen pwoblèm pou l pran fòm nenpòt bagay la. Wi, se vrè, se vrè, se vrè, se vrè. Misye trè vèsatil. Yeah, exactement, exactement. Wi, men Stanley te melt into it too. You know, Stanley te fonn nan, nan. Yeah, so m panse pwoblèm nan, li pa t vrèman yon pwoblèm Stanley. Se pwoblèm moman an menm. E Ayiti t ap travèse yon moman ki difisil, 12 janvye, ou konprann sa m di w. So, m panse se sa, se te pwoblèm nan. Wè, e m panse ke petèt ke si djaz la te fè plis tan, petèt ke Stanley te kab pick up avè li. Nòmal, lè w pran, pa egzanp, nan moman, nan tout moman, youn nan mizik pi ka ret nan memwa nou pou moman sa te pase, se yon mizik Stanley te chante ki se Kouri dèyè m, Mwen di w, Kouri dèyè m, e Crazy, yo, se te yon trè trè bèl mizik, epi, yo, non, non, misye ta pral fè l, men se byen domaj ke lanati te di, men, fò n fè yon relax. Tout à fait, tout à fait. Tout à fait. N ap salye Stevie de Faemi, ki avèk nou la maten an. Stevie, se youn nan manm fanmi an ki pa la kèk tan. E Stevie, ou pa bezwen pè, se avè m ou t ap pale sou Facebook la. Stevie, ap pale avèk Stevie, Stevie panse se avèk yon lòt moun l ap pale. Anyway. Tèlman gen fo paj. Okontrè, I know, I know, I know. Avan m vin la, gon moun ki ekri m ki di m, yo, m resevwa yon bann foto, foto entim ou, la, bagay sa yo, si w vle, si w vle, ann jere sa, men. M tou bloke moun nan, men. Wè m di w, chaje moun, chaje fo paj deyò a, men. Tout à fait, tout à fait. Yeah. So, ou vin oblije, ou vin oblije, wè, mo a, mwen, se yon mo ke mwen itilize a desen. Ou vin oblije kite peyi an paske ou te sou rezidans avèk fanmi ou, obligatwaman ou te oblije ale, ou pati, ou kite peyi an, and èske se New York ou t ale oubyen Miami? New York, fò m di w ke m kite Ayiti 12 janvye. Ah bon? Yeah, m kite Ayiti 12 janvye. Jou bagay lan pase an menm? Jou dram nan. Mwen, m gen rezidans 29 oktòb 2009. Tèlman kòmsi kite Ayiti se pa t yon bagay ki te nan lespri m. I know, I know, I know. Yeah, bon, ou te konn bagay yo. I know, I know. So, ou imajine w mwen gen rezidans depi 29 oktòb, mwen pati 12 janvye 2010. Depi an 29 oktòb 2009, m pati 12 janvye 2010. E lè m pati an tou, se pa t yon bagay ke m te planifye, se jis ide m di m pati nan lendi, m antre anndan American, m achte yon tikè pou 825 dola, epi m di m pati, m al fè 4 jou lòt bò. Epi, pandan m anlè, 12 janvye, m kite a 3 zè, 3 zè 50 de lapremidi, epi pandan m anlè, epi peyi a kraze, man. E mirak, man. So, m panse, yeah, Bondye kraze anpil sèkèy pou mwen, man. Ou son chwazi, ou son chwazi. Wa, monchè. Fò n di sa, man. Èske se youn nan rezon, pa egzanp, ou panse ke Gracia te renmen w anpil, e maestro David Dupoux te renmen w anpil tou, epi ou vin jwenn la Gazzman Couleur ki renmen w anpil tou? Èske ou gen yon bagay nan ou ki fè moun renmen w, toujou renmen w? Bon, ann di, m se yon nèg ki onèt. M se yon nèg ki onèt. E m pa moun k ap kouri pou pwoblèm. Nan mezi e lè m nan yon ekip, lè m nan yon ekip, m pa konprann paske ekip la ap bese oubyen ekip la ap travèse move moman, yon lòt moun ki on top pral tcheke sou mwen, m pral kite pou m kouri ale vole. Non, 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 non. M se yon nèg, sèl rezon ki ka fè m kite yon djaz oubyen yon ekip, se kòmsi respè m bezwen an m pa jwenn li, men se pa pou pwoblèm. M p ap kite kòmsi pou pwoblèm, pwoblèm finansyè, oubyen pwoblèm, non, non, non. Se yon moun konsa m ye, m se yon nèg ki onèt. E lè m ap kite a tou, m ap gen yon rezon ki valab, ou konprann? Èske finansyèman palan, e ou te tire w dafè epòk ou te nan Mass Konpa? Wi, m panse e nan tout djaz m pase se a Mass Konpa m fè plis kòb. Ok. Enben, ou te yon privilejye paske gen anpil nèg ki te, gen anpil nèg ki te fè kont kite, pa egzanp, nou ka pran le ka de yonn nan tèt de pon yo, defen an, Black Easy, se te yonn nan rezon ki fè l te ale kanmenm. Non, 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 se pa t pou rezon sa. Se pa t rezon sa? Se pa t pou rezon sa. Non, non, non. Mass Konpa, men ki pwoblèm Mass Konpa te genyen o nivo payroll. Ou ka, misye ka dwe w anpil gig. Epi yon sèl jou l pase lakay ou epi l pote yon ti sachè kòb ba w, l di w men gig ou. Si w se yon nèg ki bezwen touche chak semèn, yes, ou pral gen pwoblèm nan Mass Konpa, alepòk. Men si w se yon nèg ki gen mwayen pou w viv, pou bagay, ok. Dayè, djaz la se yon djaz ki te kòmsi deyò mèt di 24 sou 24, ou te konn bagay yo. So, se djaz ki konn fè 3 zan deyò, pa janm antre lakay yo. Se just antre, pran lòt rad, sòti, pran lòt rad, sòti, konsa. Lè w di 3 zan deyò? Mwen, m raple m. An pwovens? An pwovens. Pwovens e an pwovens, peyi etranje tou, paske nou te vwayaje anpil nan zòn, nou te fè Pari, nou te fè Frans anpil, epi Lafrik. E, ya, epi Bahamas, zòn sa yo. But, Mass Konpa m kab di w, lè Mass Konpa sòti, nou te fè anviwon 3 zan san ke nou pa vrèman gen jou. Sèl jou off nou konn genyen, se jou lè manifestasyon, bay cancel, moun pa ka sòti, epi bagay. Men si se pou gig, non. So, yes, te konn gen ti pwoblèm, like, si kòb yo konn ap monte, nou toujou deyò, nou toujou deyò, kòb yo monte, kòb yo monte, konn gen plen, yo, m bezwen touche, m poko touche, m poko touche, epi lè w ap touche tou, ou touche an plen. Men konsa tou, si nan moman ou poko touche a tou ou kite, mwen m di w. Ou p ap jwenn kòb sa ankò? Yo, non, kòb sa, kòb sa. Mwen m di w, yeah. Si w gen nenpòt 3 mwa gig ou poko touche, ou kite djaz la. Si w tou kite, si w tou kite, Gracia chanpyon sou ou. Mwen m di w, se afè pa nou, Gracia chanpyon sou ou. Men, tankou Gracia, jan ke m toujou di, se pi gwo eksperyans ke m fè nan karyè mizikal mwen. E Mass Konpa, pi gwo eksperyans, paske se misye ki ban m non. E pa misye ki rele m Tchoupi, men alepòk, potko gen entènèt, potko gen Facebook, potko gen anyen. So, misye vann Tchoupi a yon jan, misye vann Tchoupi, misye vann Bato, misye vann Black Easy. E m parèt tout kote moun konnen Tchoupi. Mwen m di w, e m p ap ba w manti, premye vwayaj mwen te fè ak Mass Konpa ki te Malpari, lè m rive m te jwenn yon moun ki te rele tèt li Tchoupi 2. Mwen m di w. So, e, yeah, e m kapab di w se misye ki ban m non. E pi gwo eksperyans yo se avèk Mass Konpa m fè yo, men yo, ann serye, m fè Zenith, Mass Konpa, nou fè Zenith, nou fè Swis, e Itali, nou fè Afrik. Nou te jwe an Itali? Non, nou, Itali se te pou tounaj videyo. Ah, ok, ok, ok. E, m pa raple m. So, an nou serye, jiskaprezan se Mass Konpa ki mennen m pi lwen. Trè byen. E se Mass Konpa tou, m asiste pi gwo bagay devan m, se a Mass Konpa m asiste yo, like, n ap jwe, moun ap pran kriz, gason kou fanm ap pran kriz. Yeah, sa se vrè. So, se bagay m konn ap asiste lè Michael Jackson ap jwe. So, jwe, kite moun deyò, bagay sa yo, se a Mass Konpa. M pa, an nou di, Mass Konpa m pa t konn defèt. M kite Mass Konpa a tout siksè, 6 an, san defèt, san defèt, san menm yon defèt. Yes. Yeah. E, m pa konn si w sonje, a vle di ke bon, m pral poze w kesyon sa a, wi, men ou pa t janm fè Zenith avèk, ou pa t gentan fè Zenith avèk Disip? Non, non, Zenith, non, non. Ok, trè byen. E, n ap gentan vin sou Disip la. E, men Tiny West di m ke se videyo Popo a ke nou t al filme an Itali an, se sa? Se bon? Non, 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 se, non, non, se te videyo. Non, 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 videyo misye te fè pou istwa li avèk Etazini. Bon, m pa raple m. Ok, pa de pwoblèm, pa de pwoblèm. Ce n'est pas important. E, ekout, èske ou Jérusalem, Jérusalem, Jérusalem. Ok, trè byen. Ou sonje Mass Konpa te genyen yon defi ke l te releve, m pa konn si w te gentan nan djaz. Ou pratikman fòme Mass Konpa, pa vre, avèk nèg yo? Wi. Trè byen. Wi, wi, wi. Sa vle di ke ti klèb ki te anfas Monchiz la, lè te gen nenpòt. Regency? Non, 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 Monchiz, wi, m di w. Se te yon restoran l te ye. Avèk Sweet Micky. Ou te sipoze, Mass Konpa te sipoze jwe avèk Sweet Micky. Lè sa a, lè sa a, Ticket Magazine t ap fete anivèsè li e li te pran 3 djaz. M kwè li te fè Zenglen antre, li fè T-Vice antre. Te gen yon lòt djaz ankò ke m bliye ki djaz. Zenglen, T-Vice, nan Stekin. Non, m ap di Stekin. Non, nan Kinam. Anba a, a kèlke mèt de, a kèlke mèt de, de nou menm, de nou menm. De kote nou pral jwe a. Au dernier moment, au dernier moment, je pense que c'est la veille, la veille de la soirée que Sweet Micky ta pral fè avèk Gracia. Se te Mass Konpa, Sweet Micky, ki ta pral kanpe anfas Zenglen, T-Vice avèk yon lòt djaz nan Kinam pou anivèsè Ticket Magazine. Lavèy bal la, Sweet Micky te deziste. Misye te di ke l p ap jwe ankò. Yeah, m sonje. E tout moun, tout moun te panse ke Mass Konpa ta pral fè pisin, jan yo di bagay la. Epi, li revele ke te gen 2000 moun deyò a, e te gen omwen on 1500 moun anndan an, on kote, on restoran, wi. Te gen omwen 1500 moun anndan, pa gen kote pou pike zepeng, pa gen kote pou vire, pou, you know, pa gen okenn kote pou ale. Epi Zenglen avèk T-Vice, avèk lòt djaz la ki te nan Kinam nan pou fèt, pou anivèsè Tikè a, e pa t gen 500 moun ladann. Wè. Ou te la? So, yo, istwa sa, man, se ki istwa li ye? Se te premyè prestasyon Zenglen Ayiti apre depa Gracia Delva. Yes. Men lè nèg yo ta pral antre Ayiti, nèg yo te make sure ke yo rele, mwen kwè, gouvènman isi, whatever, rele eta, I mean, rele Ayiti, yo di yo sipoze mete Gracia nan prizon. Paske gen Ameriken nan Zenglen, e ke yo te estime ke Gracia se te yon menas pou moun sa yo. Sa w di m la? Yeah, se te yon menas pou moun sa yo. M raple m jou sa, n ap sot jwe Wanament, epi Gracia fè meeting avè nou avan nou monte avyon, li di, gen anpil chans pou lè m rive Pòtoprens pou yo arete m, pou yo mete m nan prizon. What? M di w, paske Zenglen ap antre, paske gen report pou sa, ke Gracia sipoze nan prizon pou Zenglen ka jwe Ayiti. Sa w di m la, brother? Epi, lè nou desann avyon an Pòtoprens, nou te gentan jwenn yon ekip moun, manifestasyon ki devan èpòt la, ki di pa gen bagay konsa, ki gentan pran nouvèl la, epi pa gen bagay konsa, epi yo akonpaye nou, e yo mennen Gracia nan Louko, dan lapremidi, epi manifestasyon devan Louko, Vizyon 2000. Si yo manyen Gracia, peyi ap boule, si yo manyen Gracia, peyi ap boule, epi dan la sware, epi se vin gen bal la. Epi bal la, man, se te kankou yon manifestasyon, man. N ap jwe anndan, pa gen kote pou moun antre ankò, epi, ou konnen n t ap jwe avèk, se klèb la se te nan yon etaj anlè, right? Se te nan yon etaj anlè. Epi moun ki pa ka antre yo, ou wè yo sou pye bwa. Yes. Y ap gade nan fenèt. Gen moun ki koke nan fenèt. Moun Chiz lan te plen moun tou anfas la. Yeah, plen moun. Gen moun ki koke nan fenèt, gen moun ki sou pye bwa anlè menm k ap, yo, ki deyò a, men se te yon bagay. Bagay sa pa fèt. I don't know, man. Bagay sa pa fèt de fwa, non. Non, se klè, se klè. Èske ou ka ban nou rezon, petèt ke tu étais dans les secrets de Dieu, èske ou ka ban nou rezon, pou ki rezon Sweet Micky te deziste la veille de la soirée? Non, m pa konnen. Ou pa konnen? M pa konn rezon an, sof ke m konnen. E, okontrè, bagay sa te bay yon ti reta nan bal la, paske bato te vin an reta, paske nou te sipoze jwe an dezyèm, yon bagay konsa, epi, Wi, men paske tout moun te panse ke Gracia ta pral anile sware a tou. Egzakteman. Men, yo, pèp la te di, pa gen bagay konsa. Sa vle di ke te gen plent ki te pote bay lapolis, pa lapolis non, gouvènman an plas la, ke Gracia ta pral atante a vi de moun, de Ameriken ki nan Zenglen? Egzakteman, paske ou konnen nan Zenglen te gen de moun ki gen paspò ameriken, te gen Nicolina, te gen plizyè moun, tout sa, bagay sa yo, epi se plent sa ke nou te jwenn ke pou Zenglen antre Ayiti, fòk Gracia nan prizon. Fòk Gracia nan prizon. Te gen tout bagay sa yo la? Yeah, fòk Gracia nan prizon. E ou te ka, si w te nan bal, ou t ap asiste, e menm lè n ap jwe, epi o kou de bal la, epi Nickenson te vini, Nicolina te vini, Eddy Germain te vini tou nan bal pa nou an. E menm lè moun sa yo te vini, e te gen ti, gen moun anndan ki pa t twò renmen sa, e Gracia ap di, non, wè, moun sa yo, se kè m. M ap jwe, epi moun sa yo vini, yo ba nou love la, epi tou sa, epi tout bagay konsa. Ah, Nicolina te vin nan bal la avèk Nicolina, Nickenson, epi James, I mean, Tanbourinè a? Eddy Germain. Eddy Germain. Wow. Yeah, Eddy Germain. Wow. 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 That's crazy, man. Sa se yon lòt istwa, wi, ke nou pa t konnen, ke piblik la pa t konnen, ke mwen menm tou m pa t konnen. Exactement. Yes, men y ap di m ke gen bri a rekòmanse, gen yon pakèt moun k ap pale. Fò w ta pale pi fò, pa gen pwoblèm. N ap oblije pran l konsa paske se nan yon restoran w ye. Men fò w ta pale, fò ou menm ou ta pale pi fò. Pa gen pwoblèm, m ap jere. Nou wè mont lan, wi, Tchoupi, ou pa bezwen montre men. Yo, man. Yo. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ba ou l, ba ou l, ba ou l, ba ou l. Bato ap gade la, Bato. Bato e frè m. Kite m di nou ti jès sa, m a gentan ban nou eksplikasyon. Sa w wè Tchoupi fè a la. Wè, wè, wè. All right.